Nou pa vle bay telefòn sè la tou sou lèzond. Ke dcpj pran responsabilite l, paske tout vokal grand sè a negosye avèk 2 nan nèg ki kouche Evelyne Sincère yo, yo anrejistre, yo la. Mentnan, gen yon rezon spesyal ki fè mesye yo touye Evelyne Sincère. Se paske papa l te deside al pran radyo. Yo di, piske papa l deside al pran radyo, bagay la li fè skandal, lapolis ka mete pye, Gabriel di Gabriel ka mete pye. Yo deside yo menm di animal nan mal, yo nan mal nèt. Men se yon kòb yo t ap fè avèk Evelyne Sincère an sekrè, epi yo t ap lage l. Men, piske dosye a pran lari, dosye a pran radyo, nèg yo deside egzekite oubyen toufe Evelyne Sincère nan chanm kote l te ye a. Se sa k fè mwen toujou di, lè m ap pale avèk pitit. Donk, avan w ale, la pou kounye a, Jameson Sincère, ki se frè li, pa gen, sitiyasyon an difisil pou yo, pa gen kote pou met kò yo, e Nèt Sincère ap kriye, Voye? Donk, la a, mwen pa vle mete, montre foto kadav la, dakò, pou dè rezon, men nou montre w foto asasen an, n ap mande teknisyen an, e afiche pou nou demwazèl la, ki avèk inifòm sou li, trè kokèt, dakò? Paske ti demwazèl sa a, li fè primè li nan Ekòl Nasyonal Fortuna Guéry. Ti demwazèl sa Evelyne Sincère. Epi avèk ti frè l rele Val, epi avèk Enèt daprè enfòmasyon, yo te lekòl nan Fortuna Guéry nan do teyat nasyonal Bisantenè a. Donk men peyi a. E se pou sa n ap mande, kot otorite yo? Kot prezidan repiblik la? Kote chèf lapolis la? Sa k fè nou menm nou egzije la demisyon total de Rameau Normil ki pa diy pou chèf lapolis. Dakò? Paske depi lè enfòmasyon yo fin tonbe, lapolis gen enfòmasyon yo, yo ta dwe jisteman mete an branl pou libere donk Evelyne Sincère nan men men bandi. Pou kounye a, Evelyne Sincère nan mòg. Li nan mòg, donk y ap prepare byento pou yo fè antèman. Donk sitiyasyon konplike, donk e ni legliz, ni fanmi, daprè enfòmasyon, tout nan sitiyasyon difisil paske pa t gen kòb ki te disponib. Azael, se sa k fè ou wè, bon, ou konnen tankou nou gen anpil ti nyès, epi ti kouzin, nou gen pitit nou, nou toujou ap ba yo konsèy. Non sèlman nou ba yo konsèy, nou bay tout moun konsèy tou. Trè enpòtan. E ou pa anbake avèk moun ou pa konnen. Lè w pa konnen yon moun, ou apèn konnen yon moun. Lè m di yon moun ou pa konnen yon moun, sa vle di si w konnen moun nan, fòk ou ta konnen moun nan depi 10 an, depi lontan, depi 10 an, depi 15 an, depi 20 an. Alò, lè w pa konnen yon moun, ou pa anbake avèk moun nan. Paske ou wè, Ayiti, Ayiti 100 fwa pi glise kote n ap pale la koulye a ke tout lè Ayiti te glise. Gon gen yon ensekirite o nivo Facebook anpil moun pa konprann. Paske 60 pousan moun ki sou Facebook pa bon moun. Non. Epi 60 pousan moun sa yo ki sou Facebook ki pa bon moun nan yo la pou yon rezon. Klè. Majorite se vòlè. Majorite se vòlè. Gen anpil moun ki sou Facebook k ap regle afè biznis yo, se byen. Gen anpil moun ki sou Facebook tou. Vòlè, kriminèl, kidnapè. Yo pran Facebook la kòm etan yon kominikasyon ki pi fasil. Paske ou pa peye. Nou egzan de moun sa yo, se de moun de byen. Men gen anpil ladan yo, se vòlè. Pa bliye! Sitwayen sa a genyen plizyè lòt kont tou ki pa sou non l, ki pa sou vrè non l. Dakò wi? Pa bliye ke sitwayen sa a gen yon lòt kont Facebook. Se pa foto l ki sou li. Li rele Bintish. Li rele Biltish. Li gon lòt non ankò wi. Se Biltish, swa Biltish se nan, se kont Facebook misye. Men misye tèlman entèlijan, daprè enfòmasyon, misye pa mete foto l sou paj la. Misye pa mete foto l sou paj la. Dezyèm kont Facebook la, se sou non Obed Joseph. Misye pa pibliye anyen sou li e l pa mete foto l non plis. Tout tranzaksyon misye fè yo, li fè yo sou 2 kont, Obed Kiki Joseph e l fè l sou lòt non an, Biltich se nan kòm sa. Se sou 2 non sa yo li fè tranzaksyon. Sa di ke si w kenbe l sou non Biltich la, li vire sou non Joseph Kiki a. Si w kenbe l sou Joseph Kiki, misye vire sou non Obed la. Dakò? Men pa bliye ke 3 kont sa yo m di a se yon sèl ki gen foto sou li. Sèlman sa. Donk, men verite autour de la mort Evelyne Sincère ki mouri yè swa a minwi, nèg yo toufe e al depoze sou pil fatra Dèlma 24. Misye pou kounye a ekri m sou Facebook. Kèlkeswa moun ki ekri m sou Facebook, m ap bloke w la nan studio. Li te leve nan legliz lan piske papa l Ednè se nan legliz lan. Men, manman l Asefi oryantal pa t legliz la. Li te legliz yon lòt kote. Li te gen yon gran frè l ki te legliz la ki te rele Jameson Sincère. Jameson Sincère pa Ayiti. Misye ap viv la an Amerik di Sid ak fwaye li, a madanm ni. Li genyen yon lòt sè l ki rele Enette Sincère. E teknisyen, teknisyen, se sa, mete li, mete li on bò pou mwen. Paske m vle ke pou popilasyon an wè vizaj mwen k ap pale a. Mete li akote. Trè byen. Donk, Evelyne Sincère, li te gen yon frè ki rele Jameson Sincère ki an Amerik di Sid, yon lòt sè l ki rele Evelyne Sincère. Yo te legliz la. Li gen yon ti frè l ki rele Val Sincère. Val Sincère se avèk Evelyne Sincère li te konn mache. Pa bliye, Evelyne Sincère se dènye pitit manman l. Lè manman yo mouri, donk piske zòn Siyon te gen tibilans, Edner Sincère te toujou ret legliz lan. Val te toujou al legliz. Enèt te vin fè pitit li menm l al kay mari li. Dakò? Donk, Jameson vin pati, men pa bliye ke kote yo te rete nan Siyon an, donk Edner te legliz lan, Edner te deside li menm refè vi l, li vin marye avèk yon lòt dam nan legliz la, ki fè ke Evelyne Sincère pa t deside al rete kay papa l avèk bèlmè a, li te oblije rete nan kay manman l te fè ak papa l la nan Siyon poukont li. E pa bliye tou, moun Evelyne te plis pè, wè, plis, moun li te plis pè an jeneral, se te manman l. Manman l mouri 12 janvye. Donk, li te vin pè Jameson Sincère. Jameson Sincère pa la, lekòl lage. Evelyne Sincère te dwe al rete kay sè li ki rete Enette Sincère Nazon. Li pa t deside al rete kay sè a. Li te deside viv pou kont li. Pandansetan, li te nan aktivite legliz. Enette Sincère te batize legliz nan Siyon, zòn Gravin, kote Ti Lapli ak Bougòy ap dirije. Paske se la l ne. Wè, se la yo ne. Se la tout fanmi sa a ne anwo a. Donk, Evelyne Sincère vin pran dwa granmoun li. Men se yon ti demwazèl ki ekstrèmman entèlijant lekòl. Pa bliye nan fanmi sa a, se on sèl moun ki pa fin etid li, se Enèt Sincère, men Val fin lekòl, Jameson fin lekòl lontan, kòm moun ki pi gran. Epi, avèk Evelyne Sincère ki dènye pitit ki fenk sot konpoze nan filo. Li te nan lise Jacques Roumain Gran Ravin, li twouve l nan chemen Gran Ravin e Tibwa Soudal. Se Aristide ki te fonde lise sa a aprè lanmò de Félix dit Fefe kòmandan Gran Ravin. Donk, Evelyne Sincère te vin kòmanse e pa kòmanse mache legliz. Li te vin gen yon relasyon avèk yon patnè legliz la ke m pa dwe site non misye. Pou rezon pou yon lòt relasyon vin kraze. E te di si mete mete Evelyne pou mwen, mete Evelyne Sincère e akote pou mwen paske mwen vle pou oditè yo wè mwen. Relasyon vin kraze, de la Evelyne vin pran dwa granmoun li, kesyon legliz vin pa twò enterese ankò. Vin pa enterese l ditou. Pa twò, men pa enterese l menm. Trè enpòtan. Kesyon legliz vin pa twò enterese Evelyne Sincère ankò. Men, a vrè di, se yon jèn demwazèl, se yon trè bèl demwazèl, voye, trè entelijant lekòl, Men sof ke li saj tou, men sof ke li pa moun ki twò koute sè l. Se sèl frè l te gen, li te pè, frè a pa la. Donk, Evelyne Sincère e vin rankontre avèk yon jèn gason sou Facebook. Mwen vle pou n pataje sa. Evelyne Sincère vin rankontre avèk yon jèn gason sou Facebook. Pa bliye ke m di w, Evelyne Sincère gen 22 zan. Li te nan lise Jacques Roumain. Papa l se Edner Sincère, manman l te rele Asefi Oriental ki mouri 12 janvye. Jameson Sincère, Eneth Sincère, Val Sincère se fanmi an. Se sèl frè l. Donk, Evelyne te deside pran 4 granmoun li paske l pa t deside rete avèk bèlmè. Li dòmi nan kay la pou kont li. Men, piske se Gran Ravin ke l te ne, piske l ne nan Siyon, donk tout moun konnen l nan Siyon, timoun kòm granmoun, donk li pa t pè. E pa t gen moun ki te ka menm gen entansyon fè kadejak sou li nan Gran Ravin, paske yo konn papa l, yo konnen l, se la l leve. N ap bay enfòmasyon, madam, mesye. E sa m di la yo an jeneral, e m bay radyo defi. Wè, m bay radyo defi pou yo konn sa. Se mwen k ap pale. Se Radyo Intrépide Entènasyonal nan Monreyal k ap pale. Evelyne Sincère vin rankontre avèk yon jèn gason sou Facebook. Misye rete Dèlma. Donk, yo kòmanse kòmante sou Facebook. Evelyne Sincère vin renmen avèk jèn demwazèl la, jèn gason an. Donk, jèn gason an ekri e Evelyne Sincère a maintes reprises pou l al lakay li. Ce que Evelyne Sincère te ezite. Donk, alafen, Evelyne Sincère pòte li l al kay jèn gason an Dèlma. De la, genyen jèn gason an ki fin kouche. Donk, Evelyne Sincère, paske l pa t vle kouche nan jou a, men yo fòse bay Evelyne Sincère anpil bwason li sou, epi jèn gason an, donk, itilize tout sa k genyen kòm materyèl pou l satisfè dezi l sou Evelyne Sincère. Evelyne Sincère yo ki pa entèlijan. Evelyne Sincère retounen lakay li ankò, donk nan Gran Ravin, zòn nan Siyon. Pa bliye ke zòn nan Siyon, tout moun konn sa, li twouve li nan Matisan 7 an pwolonje, donk se akote Tibwa. Men se toujou Gran Ravin, men se jis yon ti zòn ki pi wo Gran Ravin, men se toujou Gran Ravin, se Ti Lapli ki kòmande zòn sa a. Dakò? Donk, yon dezyèm fwa, sa fè plis ke yon semèn, Jèn gason an, donk m ap mande teknisyen an pou l afiche misye pou mwen. E pou ke dcpj efektivman kòmanse mennen bon jan ankèt e n ap bay tout natif natal misye. Donk, On semèn ap pase, jèn gason an mande pou Evelyne Sincère vin lakay li. Evelyne Sincère potko vle piske Evelyne Sincère te retounen nan Siyon avèk kleren. E gen enfòmasyon ki fè kwè mesye yo ta bay Don Evelyne Sincère fimen pay nan moman an pou yo te kapab kouche l. Donk anfèt, n ap mèt teknisyen an afiche misye pou mwen. Donk, lè l tounen lakay e ti gason an, donk jedi ki te 29 la, nèspa vre? Jedi 29, vandredi 30, samdi 31. Donk, lè yo gade yo wè l pa rantre nan jedi pou ouvri vandredi, donk paran kòmanse enkyete. Patnè sa a, e teknisyen m poko wè imaj la, fòk nou afiche l rapid pou moun yo wè e misye. Voye? Donk, patnè sa a genyen plizyè kont Facebook. Patnè sa a genyen plizyè kont Facebook. E Evelyne Sincère se katriyèm moun ki sibi anba sitwayen sa a. Teknisyen, sa k ap pase? Wi, Evelyne Sincère se katriyèm moun ki viktim anba sitwayen sa a. Vrè non misye, men misye afiche, vrè non misye rele Obed Joseph. Vrè non misye rele Obed Joseph. Non ki sou Facebook misye rele Obed Kiki Joseph. N ap reprann. Vrè non misye rele Obed Joseph. Donk, non ki sou Facebook li rele Obed Kiki Joseph. Gen youn nan paj Facebook yo misye fè an 2018. Misye pa kòmante sou li. Donk, e de la, li andyoze e Evelyne, pa bliye ke m di w Evelyne se katriyèm moun ki viktim anba misye, ke misye asasine konsa. Mande teknisyen agrandi foto a kèlke segonn. Wi, teknisyen, agrandi foto a pou mwen, paske pou moun yo wè li, oubyen prezante, prezante plizyè foto. Apre sa w a mete l akote. Trè enpòtan. Prezante plizyè foto. Mèsi anpil, mèsi anpil Raymond. Mèsi anpil Wilson. Anaïka, m salye w. Donk, agrandi foto a, paske la, fò n fè montaj ak foto a, se gen plizyè foto. Konprann? Donk, De la, lè Evelyne rive kay misye, yo bay Evelyne fimen. Lè l fin fimen genyen 4 jenn gason ki kouche misye. Non, pa misye, manzè. E manzè, ki kouche Evelyne. Donk, patnè sa rele Obed Kiki Joseph paj Facebook li, non li se Obed Joseph. Donk, wi Johanne, m ap di sa pou ou. Misye te soti Site Solèy. Misye fè pati gang Ti Gabriel. Nan kad yon operasyon lapolis te mennen, sa gen kèlke tan nan Site Solèy, paran misye toujou rete Site Solèy, misye deside al fè chanm gason li Dèlma. Misye deside al fè chanm jenn gason l Dèlma. Men pa bliye ke misye genyen de trè bòn relasyon avèk nèg Jenèf yo piske misye e kòmandan misye ki se Ti Gabriel fè pati Jenèf. Donk, sa di ke si m di Jenèf, ou mèt di tout nèg ki Jenèf yo an jeneral. Dakò? Pa bliye ke gon bon pati nan Dèlma ki sou kont Babekyou. Men aksyon sa k pase a, Ti Gabriel pa gen anyen pou l wè ak aksyon an, se yon ansyen vòlè. Paske misye se yon ansyen gang, yon ansyen vòlè, se metye l sa. Odyo.